Sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Adler Motivation an. Chanèl ke tout moun renmen an. E n ap tou pwofite moman sa pou n prezante eskiz nou pa devan fanatik nou yo ki t ap plenyen e soufri e yo t ap mande pou dezyèm epizòd nan feyton ke n te kòmanse a. Feyton ke n te kòmanse a, se li baze sou relasyon santimantal. Donk nou te fè premye epizòd lan, men gen yon kesyon ke n te poze, n te di n ap reponn li nan dezyèm epizòd lan. Donk jodi an nou pral reponn kesyon sa. E jis avan, e non pa m se Adler Motivation. E nou gen 2 lòt moun bò kote nou, y ap bay nou non yo. Non pa m se Ruth Karma. Se yon plezi pou jodi a pou m salye chak grenn fanatik Adler Motivation. E non pa m se Fredler Lebrun. Ok, kesyon ke nou te poze, ke nou poko te reponn, èske si ke ou menm ou ta va renmen ansanm avèk yon moun, epi moun sa vin vire do kite w, èske ou ta dwe fache pou sa? Ou di mwen, èske sa ta dwe ravaje w? Donk, m panse ke 2 moun sa yo, yo pral bay pwendvi pa yo, pral bay opinyon pa yo. E èske l ta dwe ravaje w ou non? Premyèman, n ap tande Sè Ruth ki ap ba l pwendvi l sou kesyon sa. Avan tou, m ap di tout moun k ap swiv chanèl sa, bonswa. Si sa pral depan de lè w ap gade videyo an. Si se maten, m ap di nou bonjou. Si se aprè midi oubyen aswè, m ap di nou bonswa. Bon, mwen menm, sa m te ka di daprè mwen menm, gen moun sa ap ravaje, gen moun ke sa p ap ravaje. Gen moun menm, s on plezi pou yo, piske moun nan te sòti nan vi yo. Premyeman, si se te mwen menm, sa t ap fè m tris anpil. Rezon, paske gen de abitid yon moun konn ba ou, gen de abitid ou konn fin gen ansanm avèk yon moun. Si moun sa ta rive, si moun sa ta rive pa nan pale ansanm avè w ankò, li p ap pòte w byen. Paske gen de moun, lè y bò kote w, y toujou fè w santi ke w ap viv. Nan fason l ap pale ansanm avè w, nan fason l ap trete w, nan anpil bagay, l ap fè w santi ke ou menm se yon moun k ap viv. Donk, pou mwen menm, sa t ap fè m mal anpil, sa t ap kite yon sikatris nan kè m. Byen ke de moun, yo ka, yo, len ka renmen lòt, men yo pa ka renmen. M, tankou egzanp, m ka renmen yon moun, moun nan ka renmen m, epi nou pa janm ka renmen vre. Jiska prezan, m pa janm konnen kisa k fè sa, men de moun, yonn ka renmen lòt, yonn ka damou lòt, men yo pa janm ka renmen vrèman. Nan sans sa a, si se te mwen menm sa te rive, sa t ap vrèman fè m tris. Dakò, n ap tande frè Fredler. Bon, m panse ke kesyon an gen plizyè aspè ladan li. E, paske nan lanmou, w ap toujou jwenn sa. Donk, nenpòt moun ki renmen, ki vin separe, sa ap toujou rete kòm yon sikatris nan tou de patenè yo. Paske se renmen yo te renmen. Donk, yon fwa ke yo vin separe, m panse kanmenm ke tou de pral twouve yo nan difikilte. Men pa kont, m ap reponn dirèk pou mwen. Mwen gen dwa gen pwoblèm, mwen gen dwa pa gen pwoblèm. Sa pral depan. Pa egzanp, si m gen yon patenè, pa egzanp, mwen renmen avèk li, nou gen anpil tan nou renmen, n ap viv san ke n pa janm, mwen pa janm fè l anyen, mwen fè tout sa k depan de mwen antanke gason pou m fè l plezi, pou m jere relasyon an. Donk, li chwazi, li vire do ban mwen san ke m pa fè l anyen. Bon, otomatikman, pandan yon jou, de jou, mwen ka toujou boulvèse, paske m se yon èt imen. Men, apre yon semèn, kwè m si w vle, sa pa ban m okenn pwoblèm ankò. E, sepandan, si m renmen a moun nan, pa egzanp, separasyon fèt, se pa volonte moun nan. Petèt dèfwa, de moun konn renmen, epi konn gen yon enkonvenyan ki poze, sa konn pèmèt ke separasyon an. La, otomatikman, se pa moun nan ki chwazi kite m, se yon sitiyasyon ki vin prezante, m ap toujou soufri. Ou konprann? M ap soufri paske se renmen m te renmen, e sitou gen fi ou gen nan vi ou, e jan l gate ou, se abitid ke l ba ou, donk ou pral toujou domine. Men si se pwòp volonte moun nan, li chwazi, li vire do, li kite m san m pa fè l anyen, e nòmalman fò m klè nan tèt mwen, mwen p ap gen kenn pwoblèm a sa. Sa se opinyon pa m. Ok dakò, nou tande de opinyon chak moun yo. Donk nou menm n ap jis fè sentèz la. E nan faz ke sè Rit e kanpe a, m pa kont li, e frè Fredlen tou, mwen pa kont li. Donk, lòske ou te gentan renmen ansanm avèk yon moun, en un mot, moun sa a gen ansanm de karyè ke nou te gentan genyen, ou dimwens nou te fè yon laps de tan ansanm. Donk, si ke moun sa ta va kite w, ou pa ta dwe fache. Men, jan sè Rit te di l lan, parapò abitid ke nou te gentan genyen, donk ti gatri ke nou menm youn te konn, byen kapab di, fè lòt, donk, sa p ap pa ravaje w. Sa p ap pa ravaje w, donk menm boulvèse w, menm pa manje, menm chagren. Donk, depi ke nou renmen, sa kapab rive. Men konsèy ke n ap bay nou. Chak moun ou wè ki te nan vi w pou yo ale, m te kapab di, e pa tout fwa e pou yon mal, men e konn pou yon byen. Paske si moun nan te pou ou, li pa ta prale, e menm si l t ale, li t ap byen. Mèsi. Donk, Adler Motivation, si ke ou fenk rive sou chanèl lan, pa bliye abòne.